Leve tèt nou non, mesye. Leve tèt nou, leve tèt nou. Mesye, evite rale polisye yo. Dosye Evelyne Sincère, nou pote yon gwo enfòmasyon pou tout fanatik Zen Facebook. Aprè lapolis te fin arete jenòm sa ki se Obed Joseph alyas Kiki nan asasina ki te fèt sou jèn demwazèl sa 22 zan, Evelyne Sincère, ebyen nou pote gwo enfòmasyon sou ou de kijan ankèt la ap avanse mezanmi, nou pral sezi tande enfòmasyon ki pral tonbe la. Avan tou, nap diw ke ou sou Zen Facebook, pa bliye ba nou love la. Kijan wap ba nou love la? Ale sou paj la, abòne si w poko fè sa, epi peze klòch de notifikasyon an pou w kapab jwenn tout videyo ke Zen Facebook pibliye pou ou, pou w kapab enfòme w. Ebyen wi, e tout fanatik paj Zen Facebook, gwo kout filè ke lapolis arive fè nan dosye Evelyne Sincère lan. Pa bliye, Evelyne Sincère ki se jèn demwazèl sa ki te kidnape, answit tiye, e yo te al jete kadav demwazèl sa Delma 24. Ebyen, papa Obed Joseph ki anpil moun t ap poze kesyon sa, mwen menm tou mwen t ap poze kesyon an, se kòmsi mwen santi ke nan zak sa mwen wè fanmi Obed Joseph pa t twò enplike yo. Yo pa pale, ou pa konnen kisa reyèlman yo menm yo konnen de dosye a. Ebyen, premyè enfòmasyon, papa Obed Joseph, misye swiside tèt li. Selon anpil enfòmasyon, selon, m kapab di, les informations de première main ki soti, ebyen ta sanble ke papa Obed Joseph, misye ki m kapab di nouvèl nan dosye kòmsi nan ki nivo pitit li enkilpe nan dosye Evelyne Sincère lan, petèt ke nou kapab konprann sa, granmoun nan petèt li genyen, kijan m te kapab di, paske a laj sa, li fè tansyon, fè sik, eksetera. Se jis des exemples, ebyen granmoun nan pa t kapab kenbe ankò. Nou konn wè sa wi, lè ou konn gen yon moun mouri, ebyen ou tèlman ap kenbe, ou pa kriye pandan peryòd ke ou gen moun mouri a, ebyen sa konn rive ke par la suite ou tonbe malad. Ebyen, papa Obed Joseph, misye mouri, se vrèman yn enfòmasyon ase trist, ebyen misye mouri, misye swiside tèt li, paske misye te santi ke li pat kapab viv ankò, e kòmsi lavi an pat gen sans ankò, ebyen pou misye, ebyen misye swiside tèt li. Vwala. Answit, gwo enfòmasyon ki tonbe, ebyen, nou raple nou, lòske yo te arete Obed Joseph, ebyen, Obed Joseph te bay enfòmasyon konsènan kay kote ke li te fè foto ki te gen menm fon avèk foto yo te lage de Evelyne Sincère lè yo te bande bouch li, yo te bare zye l, yo te bande bouch li, yo te mare bra l. Ebyen, maten an granm bonè, ti mesye Brio, nèg yo debake. Ebyen, nan kay sa, ki nan Dèlma 24 la, se yon kay ki prèske, nou kapab di, anfas kote yo te jete kadav Evelyne Sincère. Ebyen, lè ti mesye bri yo debake nan kay la, bon, yo di sa wi, menm moun k ap fè mal la, li fè l mal, paske nou ka konprann yon kay ki fè la une, kote ke yo, e de tout fason, fò bandi sa yo te atann aske lapolis ta pral vin nan kay la. Ebyen, lè ti mesye bri yo, nèg SWAT yo debake nan kay la granm bonè, ebyen nèg yo jwenn 2 moun ki nan kay la. Se te yon fi ansanm avèk yon gason, nou kapab di se yon koup. Jan nou kapab di lapolis jwenn 2 moun yo, se ta kòmsi 2 moun ki fin fonksyone. E lè n ap pale de fonksyone, nou ka konprann nan tèm kreyòl la, 2 moun ki fin fè sèks. Ebyen, lapolis jwenn yo, ebyen lapolis met lapat sou mesye sa ki se Eval, ebyen non fi a, yo pa bay non fi a. Ebyen, lapolis arete Eval la, sa ki pral atire atansyon anpil moun, ebyen dam sa ke yo jwenn avèk Eval la nan kay la, e yo jwenn moun yo prèske, m kapab di toutouni, ebyen, dam nan deklare ke wi, avèk pwòp zye pa l, li te wè Evelyne Sincère nan kay la. Ebyen, mezanmi, dosye a aktyèlman la, tou 2 moun yo, yo DCPJ. Èske finalman Obed Joseph pral inosante nan dosye sa? Pa bliye, Obed Joseph li menm te toujou ap di ke li pa rekonèt demwazèl sa ki rele Evelyne Sincère. Ebyen, aprè desant lapolis fè, lapolis arete mesye sa ki, selon tout, oubyen, selon tout vrèsanblans, ta sanble se misye ki, m ta pap di, otè zak sa ki te fèt sou Evelyne Sincère la. Nou pa di, tande byen wi, nou pa di ke Obed Joseph li inosan non, se pa sa nou di, dayè nou pa lajistis, nou pa dcpj ki ap fè ankèt pou l kapab konfime ou enfime sa ki pase an, sèlman nou menm e kòmsi nou te toujou panse sa, paske dosye sa, on nèg, lè n ap gade fizikman, e lè n ap gade kòporèlman moun yo rele Obed Joseph la, nou te santi ke Obed Joseph pa ta kapab poze aksyon an pou kont li, a tèl pwen ke sa te menm on jan atire atansyon nou pou n ta di èske Obed Joseph te pou kò l vrèman nan zak la? Ebyen, lapolis, mwen menm m toujou di sa, si lè lapolis poze yon aksyon ke m pa dakò, oubyen ki pa, m pa dakò, m byen di, ebyen m ap vin la, m ap di ke tèl dosye lapolis fè, mwen menm m pa dakò. Men, dans ce cas, lapolis fè yon bon kout filè, paske menm le méchant fait une œuvre qui le trompe, paske kijan sa, dos kay la, se yon kay, yo, n ap gade byen, men nou pa gen bon adrès kay lan, men y ap pale de penti ki anndan kay la, se anndan kay la nèg yo fè foto demwazèl la, yo voye bay fanmi demwazèl la. Ebyen kay sa, lojikman se ta dwe yon kay ki vid, pa gen okenn moun ki vin ladan l, eksetera. Ebyen, m kapab di chans pou lapolis oubyen chans pou fanmi Sincère lan, pou l kapab jwenn jistis li, menm si kèlke pa, jwenn jistis lan li prete a ekivòk, paske li, dam demwazèl la gentan mouri, li mouri nèt, men kanmenm yon egzanp pral trase, oubyen yon egzanp va trase pou yon lòt nèg ki gen sa nan tèt li pou l envite yon ti jèn fi, petèt yon jèn gason tou, e lakay li pou l tiye l, ebyen pou l ka lè l sonje mesye sa yo jwenn nan avèk Obed Joseph, kijan nèg yo pèdi nan prizon, ebyen pou li menm pou li retrakte sou, m kapab di, zak sa ke li anvi komèt lan. Ebyen, se dans ce contexte ke n ap voye yon gwo kout chapo bay lapolis e ke m kapab di le travail continue, paske. Se vre nou gen Obed Joseph nan men nou, menm si nou toujou gen pwoblèm nan jan yo pran Obed Joseph, paske se pa t dwe bandi sa a ki nan Dèlma 2, Dèlma 6 k ap bay pwoblèm ki se Barbecue ki pran misye, men kòm sa gentan fèt nou pase sou li, ebyen yo lapolis la a vin genyen 2 lòt moun nan men yo, se Eval la ke yo te yo jwenn nan kay la avèk demwazèl sa a ki m pa konnen si se konsa nèg yo fè chak swa pou yon moun, paske yo jwenn Eval la prèske an adan e toutouni avèk demwazèl lan, ebyen demwazèl lan petèt m pa konn si se pa pè oubyen ki bagay la cho sou lestomak li, li pa ka kenbe l, ebyen li deklare ke wi reyèlman li te wè Evelyne Sincère nan kay lan e patnè sa a ke li jwenn avè l, yo jwenn avè l lan ki se Eval lan, ebyen patnè sa a li koupab nan lanmò demwazèl sa a ki se Evelyne Sincère. Donk, yon gwo kout chapo pou lapolis, ebyen se pou lapolis kontinye e mennen ankèt li e arete, wi nou byen di, mare, mare e a kòd pit, tout moun ki de lwen oubyen de prè ki enplike nan lanmò Evelyne Sincère lan. Donk, nou te pote dosye a pou ou. Gen lòt enfòmasyon k ap vini, ret branche. Leve tèt nou non mesye. Leve tèt nou, leve tèt nou. Mesye, depite rale polisye yo. Dosye Evelyne Sincère, nou pote yon gwo enfòmasyon pou tout fanatik Zen Facebook. Aprè lapolis te fin arete jenòm sa ki se Obed Joseph alyas Kiki nan asasina ki te fèt sou jèn demwazèl sa 22 zan, Evelyne Sincère, ebyen nou pote gwo enfòmasyon sou ou de kijan ankèt la ap avanse mezanmi, nou pral sezi tande enfòmasyon ki pral tonbe la. Avan tou, nap diw ke ou sou Zen Facebook, pa bliye ba nou love la. Kijan wap ba nou love la? Ale sou paj la, abòne si w poko fè sa, epi peze klòch de notifikasyon an pou w kapab jwenn tout videyo ke Zen Facebook pibliye pou ou, pou w kapab enfòme w. Ebyen wi, e tout fanatik paj Zen Facebook, gwo kout filè ke lapolis arive fè nan dosye Evelyne Sincère lan. Pa bliye, Evelyne Sincère ki se jèn demwazèl sa ki te kidnape, answit tiye, e yo te al jete kadav demwazèl sa Dèlma 24. Ebyen, papa Obed Joseph ki anpil moun t ap poze kesyon sa, mwen menm tou mwen t ap poze kesyon an, se kòmsi mwen santi ke nan zak sa mwen wè fanmi Obed Joseph pa t twò enplike yo. Yo pa pale, ou pa konnen kisa reyèlman yo menm yo konnen de dosye a. Ebyen, premyè enfòmasyon, papa Obed Joseph, misye swiside tèt li. Selon anpil enfòmasyon, selon, m kapab di, les informations de première main ki soti, ebyen ta sanble ke papa Obed Joseph, misye ki m kapab di nouvèl nan dosye kòmsi nan ki nivo pitit li enkilpe nan dosye Evelyne Sincère lan, petèt ke nou kapab konprann sa, granmoun nan petèt li genyen, kijan m te kapab di, paske a laj sa, li fè tansyon, fè sik, eksetera. Se jis dè egzanp, ebyen, granmoun nan pa t kapab kenbe ankò. Nou konn wè sa wi, lè ou konn gen yon moun mouri, ebyen ou tèlman ap kenbe, ou pa kriye pandan peryòd ke ou gen moun mouri a, ebyen sa konn rive ke dan par la suite ou tonbe malad. Ebyen, papa Obed Joseph, misye mouri, se vrèman yn enfòmasyon ase trist, ebyen misye mouri, misye swiside tèt li, paske misye te santi ke li pat kapab viv ankò, e kòmsi lavi an pat gen sans ankò, ebyen pou misye, ebyen misye swiside tèt li. Vwala. Answit, gwo enfòmasyon ki tonbe, ebyen, nou raple nou, lòske yo te arete Obed Joseph, ebyen, Obed Joseph te bay enfòmasyon konsènan kay kote ke li te fè foto ki te gen menm fon avèk foto yo te lage de Evelyne Sincère lè yo te bande bouch li, yo te bare zye l, yo te bande bouch li, yo te mare bra l. Ebyen, maten an granm bonè, ti mesye Brio, nèg yo debake, ebyen, nan kay sa, ki nan Dèlma 24 la, se yon kay ki prèske, nou kapab di, anfas kote yo te jete kadav Evelyne Sincère. Ebyen, lè ti mesye Brio debake nan kay la, bon, yo di sa wi, menm moun k ap fè mal la, li fè l mal, paske nou ka konprann yon kay ki fè la une, kote ke yo, de tout fason, fò bandi sa yo te atann aske lapolis ta pral vin nan kay la. Ebyen, lè ti mesye Brio, nèg SWAT yo debake nan kay la granm bonè, ebyen nèg yo jwenn 2 moun ki nan kay la. Se te yon fi ansanm avèk yon gason, nou kapab di se yon koup. Jan nou kapab di lapolis jwenn 2 moun yo, se ta kòmsi 2 moun ki fin fonksyone. E lè n ap pale de fonksyone, nou ka konprann nan tèm kreyòl la, 2 moun ki fin fè sèks. Ebyen, lapolis jwenn yo, ebyen lapolis met lapat sou mesye sa ki se Eval, ebyen non fi a, yo pa bay non fi a. Ebyen, lapolis arete Eval la, sa ki pral atire atansyon anpil moun, ebyen dam sa ke yo jwenn avèk Eval la nan kay la, e yo jwenn moun yo prèske m kapab di toutouni, ebyen, Dam nan deklare ke wi, avèk pwòp zye pa l li te wè Evelyne Sincère nan kay la. Ebyen mezanmi, dosye a aktyèlman la a tou 2 moun yo, yo dcpj. Èske finalman Obed Joseph pral inosante nan dosye sa? Pa bliye, Obed Joseph li menm te toujou ap di ke li pa rekonèt demwazèl sa ki rele Evelyne Sincère. Ebyen, aprè desant lapolis fè, lapolis arete mesye sa ki, selon tout, oubyen, selon tout vrèsanblans, ta sanble se misye ki, m ta pap di otè zak sa ki te fèt sou Evelyne Sincère la. Nou pa di. Tande byen wi. Nou pa di ke Obed Joseph li inosan non. Se pa sa nou di. Dayè, nou pa lajistis, nou pa dcpj ki ap fè ankèt pou l kapab konfime ou enfime sa ki pase an. Sèlman, nou menm, e kòmsi nou te toujou panse sa. Paske dosye sa a, On nèg, lè n ap gade fizikman, e lè n ap gade kòporèlman moun yo rele Obed Joseph la, nou te santi ke Obed Joseph pa ta kapab poze aksyon an pou kont li, a tèl pwen ke sa te menm on jan atire atansyon nou pou n ta di èske Obed Joseph te pou kò l vrèman nan zak la? Ebyen, lapolis, mwen menm m toujou di sa, Si lè lapolis poze yon aksyon ke m pa dakò oubyen ki pa m pa dakò, m byen di, ebyen m ap vin la, m ap di ke tèl dosye lapolis fè mwen menm m pa dakò. Men dans ce cas, lapolis fè yon bon kout filè, paske menm le méchant fait une œuvre qui le trompe, paske kijan sa, dos kay la, se yon kay. Yo, n ap gade, byen men nou pa gen bon adrès kay lan, men y ap pale de penti ki anndan kay la, se anndan kay la nèg yo fè foto e demwazèl la, yo voye bay fanmi demwazèl la. Enben kay sa a, lojikman se ta dwe yon kay ki vid, pa gen okenn moun ki vin ladan l eksetera. Enben, m kapab di, chans pou lapolis oubyen chans pou fanmi Sincère lan, pou l kapab jwenn jistis li, menm si kèlke pa, jwenn jistis lan li prete a ekivòk, paske li, demwazèl la gentan mouri, li mouri nèt, men kanmenm yon egzanp pral trase, oubyen yon egzanp va trase pou yon lòt nèg ki gen sa nan tèt li pou l envite yon ti jèn fi, petèt yon jèn gason tou, e lakay li pou l tiye l, ebyen pou l ka lè l sonje mesye sa yo jwenn nan avèk Obed Joseph, kijan nèg yo pèdi nan prizon, ebyen pou li menm pou li retrakte sou, m kapab di zak sa ke li anvi komèt lan. Ebyen, se dans ce contexte ke n ap voye yon gwo kout chapo bay lapolis e ke m kapab di le travail continue, paske se vre nou gen Obed Joseph nan men nou, menm si nou toujou gen pwoblèm nan jan yo pran Obed Joseph, paske se pa t dwe bandi sa e ki nan Dèlma 2, Dèlma 6 k ap bay pwoblèm ki se Barbecue ki pran misye, men kòm sa gentan fèt nou pase sou li, ebyen yo lapolis la a vin genyen 2 lòt moun nan men yo, se Eval la ke yo te yo jwenn nan kay la avèk demwazèl sa a ki m pa konnen si se konsa nèg yo fè chak swa pou yon moun, paske yo jwenn Eval la prèske an adan e toutouni avèk demwazèl lan, ebyen demwazèl lan petèt m pa konn si se pa pè oubyen ki bagay la cho sou lestomak li, li pa ka kenbe l, ebyen li deklare ke wi, reyèlman li te wè Evelyne Sincère nan kay lan e patnè sa a ke li jwenn avè l, yo jwenn avè l lan ki se Eval lan, ebyen patnè sa a li koupab nan lanmò demwazèl sa a ki se Evelyne Sincère. Donk, yon gwo kout chapo pou lapolis, ebyen se pou lapolis kontinye e mennen ankèt li e arete, wi nou byen di, mare, mare e a kòd pit, tout moun ki de lwen oubyen de prè ki enplike nan lanmò Evelyne Sincère lan. Donk, nou te pote dosye a pou ou. Gen lòt enfòmasyon k ap vini, ret branche.